Medam, mesye, bonswa. Mwen salye e tout moun e ki pral gen posiblite k ap gade nou sou entènèt lan, spesyalman sou YouTube. Nou salye tout moun tout kote ki branche. Donk jodi a pou nou se yon plezi de pasaj nou pa bò isit Etazini Damerik pou nou te resevwa ale lakay de seri de atis ki vrèman enpòtan pou nou, ki vrèman chè pou kominote pa nou an. E se konsa, pa egzanp, nou te deplase, nou t al fè yon sipèb emisyon ansanm avèk Bèl Dimanche, ki gen non li ki se Chizbèl sou Instagram, ke nou konnen e anpil, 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 ki toujou trè prezant, ki toujou live. E se konsa tou, nan menm pasaj ke n ap fè Ozetazini Damerik, ebyen, nou gen yon atis ki se yon Ayisyen, e yon atis entènasyonal, e ki te gen chans nou te fè yon live ansanm avèk li, men se te sou Instagram. E jodi a, medam, mesye, nou gen plezi pou m lakay misye, nou pral fè ti koze ansanm avèk misye, konn plis bagay de li menm, e an palan, kòmsi an matyè de reyalizasyon li, kisa l fè, etsetera. Ebyen, se la ke nou ye. Donk, nan do m lan, nou gentan gade la, pa egzanp, nou wè genyen plizyè e tablo Cardi B ki ekspoze. E anpil moun ka di, wow, kiyès? Maybe Cardi B, paske Cardi B se moun ki toujou e fè de seri de tweet an favè Ayisyen ki renmen e black men, spesyalman Haitian men, ok, ki renmen Ayisyen anpil, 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 anpil. Nou souvan wè li sou Twitter, li toujou fè de tweet pou sipòte Ayisyen e li renmen Ayiti anpil. Men malerezman, se pa Cardi B, se de preferans Jach X, Jach Exantus ke nou lakay misye, nou vin fè on seri d'entèvyou ansanm avèk li. Quickly, byen rapid, paske se de pasaj nou ye New York City. Donk, on pwochèn fwa nou pral gen chans. E, men la, sa se espas kote ke li pase plis tan nan vil, ki se ti espas studio li, kote ke li fè training, li jwe ti mizik li, jwe keyboard li, epi nou pral gen chans pou nou fè ti koze ansanm avèk li sou peu. Donk nou la, ansanm avèk tout ekip lan. Donk, jan n ap gade la, nou gentan gon premye tablo e Cardi B ki ekspoze la, men Jach X la, nan area sa, nan kònè sa, misye tou sou keyboard li, misye t ap jwe de seri de ti bagay la ki trè enteresan. Donk nou pral gen plis detay ansanm avèk Yo, Jach, yo, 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 finally, bro. Finally, bro. Yes. Welcome to New York. Thank you, thank you, bro. So, nou New York City, jan n di la, nou ansanm avèk Jach X, ok? Donk, se yon lòt bagay, e keyboard la ekspoze la, donk, dekò a deja byen plante. Mèsi avèk tout ekip lan, mèsi a Anti-Marge, mèsi a Chaf, mèsi a Jean Pierre Studio. Medam, mesye, Freddy Jean Baptiste lakay ou, show up! Renmen jan ou fè l la, renmen jan ou fè l la, renmen jan ou fè l la, renmen jan ou fè l la. Blòdè yo renmen jan ou fè l la, renmen jan ou fè l la. Medam yo renmen jan ou fè l la, renmen jan ou fè l la. E poutan menm anba live la, li pa lòt ke se Fredly. Sa k bezwen plezi, ouvè pòt pou Fredly antre lakay ou. E branche, branche Fredly. Wo, branche, branche, branche. Oh, branche, branche Fredly. Fredly Jean Baptiste. Fredly Jean Baptiste. Ok, medam, mesye, nou sòm de gwo chèf, jan nou te di l talè a nan debi show a, nou lakay Jach X. Jeneralman, atis yo, se kote yo pase plis tan, sou kibòd yo, avèk gita yo, devan mikwo yo. Donk, se la yo fè tout tan. Dòmi an, madanm gen dwa vin di, a cheri, vin non, talè, talè m ap vini, m ap chèche yon nouvo son. Timoun yo, papi, al dòmi, non, talè, talè m ap vini. Donk, se la yo pase plis tan, ok? Se la travay yo, se la enspirasyon yo, se la sous, sa nou konn ap tande nan televizyon, nan radyo, se la ke yo sòti. Donk, jodi a, se yon plezi pou nou New York City, e pou nou meet Jach X an pèsòn. Nou te avèk misye resaman an Ayiti nan kad e toune pwomosyonèl ke li t ap fè. Nou te gen chans e reyalize yon kokennchenn konferans de près ki te gen yon pakèt jounalis de renon, tout gwos pwenti, gwos molè nan mizik ayisyèn nan, nan koze e radyodifizyon te prezan e yo te vin bay sipò a pou te entwodui Jach an Ayiti. Misye gen yon pakèt pwojè ke nou pral gen chans dekouvri avèk kiyès, avèk kiyès, men sa m konnen ki pi pwòch la, ki pa lwen, ki se yon pwojè ke misye fèk reyalize la ansanm avèk Baky Popilè ke m konnen ke nou renmen anpil. Popilè! Ok, so, Jach X Popilè, Baky Popilè, yon pwojè ki enteresan ke nou pral gen chans pou nou dekouvri nan jou k ap vini yo la. Pa bliye nou kapab swiv misye sou Instagram, Jach X, X, Xanthus. Ok, olye nou ekri Exantus, nou retire E a, nou kite avèk X. Jach, tcheke misye sou Instagram, follow misye, konsa nou kapab gen tout aktivite ke misye ap gen pou legliz. Jach, yo, brother, se yon plezi, man. Yo, pleasure is mine. Welcome to my house, man. Thanks for pulling up on me. Ok, so ou pral jwe yon bagay pou nou, talè a, lè nou t ap rantre a, nou te tande yon ti son tou piti. M pa konn si se Creole Love ke ou fè ansanm avèk Saskia Sky, avèk Michael Guian from Vibe. Donk gon ti vibe ki t ap jwe talè a. M pa konnen. Ok, m pa konnen. Yes sir, yes sir. Yo, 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 sa se Creole Love, mizik sa li disponib sou YouTube. Kontinye al gade l, kontinye sipòte JHX, kontinye sipòte Ayisyen k ap fè yon pakèt bagay. Donk, jan n te di talè a nan entwodiksyon an, misye gen anpil kolaborasyon ke li fè avèk des artistes internationaux, des artistes lakay tou, atis ayisyen, ke m sot pale nou la, dènye pwojè misye a se avèk Baky. Sa k sot jwe la, son sa, se ansanm avèk Saskia Sky ke nou konnen trè byen, e anplis genyen Michael Guirand du groupe Vibe ki sou mizik sa. Josh, nou wè gen plizyè tablo e Cardi B, e à ma droite, à ma gauche, n ap gade la ki ekspoze. Donk nou konnen ke ou gen dwèt tranpe nan siksè ke Cardi B genyen jodi a la. Èske ou ka ban nou yon ti detay pa rapò avèk sa? Wi, so, in 2015, mwen te rankontre avèk Shaft. And Shaft is the CEO of the record label KSR, company m siyen avèk. And jou sa, li te gen yon fi avèk, you know, li rele Cardi B. So, pi an 2015, mwen te travay avèk yon pakèt moun deja, travay avèk Birdman, li te vle siyen. But, m te panse tèt mwen, pran tout option mwen pou gade sa m vle, ti company m vle siyen avèk. So, m te vin kontre avèk Shaft, m te kontan because kounye a m te jwenn yon Ayisyen. Yon Ayisyen, mwen di konsa, men di John John, manman li fè bouyon, tout sa m renmen. So, m se ok, tout music business m pa te janm jwenn yon Ayisyen. So, m te kontan. Kounye a, atis li te genyen se Cardi B. So li di mwen, èske ou renmen travay avèk mwen, produce li avèk mwen, bagay, m di, bon m tande. Tout, kounye a Shaft vin sou kay mwen, la li te vini, and li jwenn mwen Cardi B. So se sa m te renmen sa m tande, m renmen sa m wè, and then really believed in it. So m travay avèk li, and I'm, you know, her first producer. And for me, m te kontan because Shaft's vision was so big. As an Ayisyen, I wanted to support that. And then kounye a, m travay, m te avèk li menm, avèk Shaft when we did Bodak Yellow, and that was her big hit that took off. And m very kontan pou la avèk li menm anndan, and pou wè kijan li rive. But se yon Ayisyen pou that made that bouillon up. You feel me? Wi, ansanm avèk li menm. So I'm very kontan. Shout out to Shaft, shout out to my whole team, KSR, you feel me? Ok. Konbyen tan ou gen anba label sa? Kounye a m siyen avèk company sa since 2015. Oh, wow. Yes, Depi lè sa? Wi, se depi lè sa m te avèk li. It was a new label. And Cardi was the first artist. So kounye a m te siyen, m te kontan, se yon Ayisyen pou that made that bouillon up. You feel me? Wi, ansanm avèk li menm. So I'm very kontan. Shout out to Shaft, shout out to my whole team, KSR, you feel me? Ok. Konbyen tan w gen anba label sa a? Kounye a m siyen avèk company sa since 2015. Oh, wow. Yes, yes. Depi lè sa a? Wi, se depi lè sa a m te avèk li. It was a new label. And Cardi was the first artist. Ok. So kounye a m te siyen, and m te kontan. Because m te yon Ayisyen, man. Tout sa m renmen, li renmen. Tout manje m renmen, li renmen. Li renmen tou. So then m te kontan konnen Black American, se pa raise menm jan yon Ayisyen Ameriken. Yep. Manman m leve m like a Ayisyen. Ok. M fèt la, but li leve m like m fèt Ayiti. Menm prensip, menm kilti, menm koutim yo, menm mès yo. Wi, m pa janm manje McDonald's, Chinese food, m pa janm manje bagay sa yo anndan kay mwen. Bon, maten m manje bagay mayi moulen, night m manje menm diri avèk sòs pwa. Yeah. Pa ta janm manje McDonald's, Burger King, hamburger, tout meriken manje hot dog, hamburger. Kay mwen manje sòs pwa, legim. Legim, yeah. Wi. Bon bagay. Wi. Donk, depi lè sa, se apati de la ou vin rankontre Cardi B. Wi. Gen lòt atis tou ke nou konn travay ansanm avèk yo tou, e mis à part de Birdman, Cardi B, gen lòt atis tou. Jadakiss, Busta Rhymes, shout out to Nipsey Hussle. Yeah. You know, God bless his soul. Que monsieur repose en paix. Wi. Nipsey. Nipsey, Mac Miller, another one, God bless his soul, Busta Rhymes, Waka Flocka, Ghostface Killah, off the Swizz Beatz, Wow. Lil Wayne, Wow. just Rick Ross, shout out to big homie Rick Ross. Yo, yo. Fivio Foreign, we got a new one coming next month. Wi. Yeah, so we, you know, we've been working. I'm very blessed, very kontan pou mwen menm, pou travay avèk tout moun te mention, then manman m pli kontan. Yeah, Because se sa li ban mwen pou travay, li di mwen, m koute l, m jwe bagay konsa, se yon klasik. We, you know, we've been working. I'm very blessed, very kontan pou mwen menm, pou travay avèk tout moun te mention, then manman m pli kontan. Yeah, Because se sa li ban mwen pou travay, li di mwen, m koute l, m jwe bagay konsa, se yon klasik mizik konsa. Kounye a m di non, manmi, m pa ka jwe sa, fanm pa renmen mizik konsa. Bon, li di mwen, m koute l, m jwe sa, l ap peye pou lekòl mwen. Se verite, se sa peye pou lekòl mwen. Donk ou kòmanse apati de la, apati de son klasik yo. Ok, mizik klasik. Mizik klasik, manman m di mwen, mizik hip hop pou Satan. Konnen manman ayisyen pa jwe avèk hip hop. Konnen m di manman m vle hip hop, manman m di mwen, se bon, se bagay bon, se bagay Satan. Pou jwe klasik, Mozart, Chopin, Beethoven, you know, bagay konsa, legliz, bagay legliz. Li pa te di m hip hop. So for me, m jwe klasik mizik, bagay konsa. M chita avèk timoun, manman m chita di wi, m renmen sa. So m di kèt, m pa ka jwe konsa toutan. Cause tout bèl fanm renmen bagay konsa. R&B. Yes. Se sa m renmen, m chita avèk yon bèl dam, kon m chita, m chante konsa, tout fanm renmen. So m di manman, I make a deal up with you. Yes. M fini lekòl. First, oh. First, m ap ba w diplòm mwen. M ap fè anything I wanna do. Li di, men fè sa w vle. So kounye a m di ok, m fini lekòl, ale pou 4 years, bachelor's in music, m achte yon machin pou manman m, mennen manman m yon bèl kay, Louis Vuitton, tout bagay. Manman m di, men, jwe hip hop, jwe R&B, jwe sa w vle. Yeah, jwe sa ke w vle. M di, ok, manmi, m ap jwe sa ke w vle. But my mom, I'm very kontan m te have leve avèk yon ayisyen manman because if m te gen yon manman ameriken, not to knock no manman ameriken, I'm not trying to say American mothers cannot be, but se manman ayisyen, it was so important for mwen menm because li instill travay sou mwen that I don't think anybody else could have done. What about your father? Father is, didn't grow up with my father. M pa leve avèk yon papa, but papa mwen dominiken avèk yon ayisyen. Ok. Manman m tou. Manman m, papa ayisyen, manman m is from Dominican. Ok. So, kounye Santiago. Ok. And then manman m from Okap. Papa li from Okap. From Okap, wi. Wi. So, Kounye a, papa m pa te la, papa m te renmen yon pakèt fanm. Si w konnen, ou konnen moun, ou konnen men menm, m guilty pou sa tou, padon cheri, padon, pa gade sa. Bon kounye a manman m di men chak jou se menm jan avèk papa ou renmen fanm, renmen fanm, renmen fanm. M di yes, yeah, ras papa w tou ye. Paske manman yo toujou ap di ras papa w. Yes, menm tèt papa w. Yeah, menm tèt papa w. Se menm timoun tande sa, m pa di, m pa konnen papa m, m pa leve avèk papa m. Kounye a di men menm tèt papa w, se sa sa di. Li di non, se menm jan avèk papa w. So I always used to be scared of that. 'Cause my dad I know is a womanizer. And tou di manman m di men se yon womanizer. So men menm, ah, m gen pwoblèm tou. M gen menm pwoblèm papa m gen. Se pa fòt mwen, se fòt papa m. Wi, fòt papa w. Padon, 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 padon. So kounye a, you know, m travay avèk yon pakèt moun, m fè yon pakèt bagay sou vi mwen, and m koute manman m, men m rive yon lè, you know, m rive la, m very kontan avèk tout, you know, tout travay m put in pou wè kijan m ye, and it's important for me to be Haitian American. M vle tout moun pou konnen Haiti is a strong country. It's a powerful country. And the history is unmatchable. The first black nation to go independent, 1804, very strong nation. And I'm so proud pou be yon Haitian American. That's why I'm coming to the people and I want the people to know, like, yeah, you see me, I'm American, but really, man, I'm a Haitian dude. You know what I mean? M renmen di mwen, bannann mwen, that's it. Bannann peze osi. Bannann peze avèk pikliz mwen. Bon. So that's why I'm reaching out to my peoples, and even though I work with the, you know, the Cardi B's and the Rick Ross and the Jadakiss, working with Baky is very special to me because it's my people, it's my culture. I wasn't raised listening to Biggie Smalls or Jay-Z. I was raised listening to classical music, konpa music, classical music, konpa music. So for me working with Michael, that's like childhood thing for me. 'Cause when I was in a party, m wè bèl fanm, dan tout konn konpa, se pa yon. Konpa, wi, wi. Konpa, sa gen. Make babies with konpa. Oh, yes. Se pa yon jwèt. Ou fè yon de timoun on one song. One, two, yeah. So mwen menm, when I see that, I see people dancing the Creole Love, it remind me when mwen te yon timoun. Ou konprann, wi. Fè moun kenbe, mèsi. Mwen wè moun kenbe fanm li and dance avèk dam li, mwen fè m remember my childhood when I used to be a kid, but I didn't understand the words, listening to the konpa, the T-Vices and all those things, but I used to see the romance. The romance in the fanm avèk nèg dance. So Creole Love to me is so dope to see people recreating that for me, you know? Yes, you're right. Jan e Jaf t ap di l talè a, misye pale de peyi a, e ki se yon peyi ki strong, ki fò anpil, e nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nou nan mond lan, sa vle di anpil, anpil, anpil bagay, e nou gon gwo istwa. Donk se de mo kle ke mwen kapte talè a, e nan ti bat bouch sa a ki t ap fèt e o sijè de e sa ki drene Kreyòl Love la, lè misye ap tande konpa, lè e manman misye te di l men ki stil mizik pou l jwe, epi l di oke manmi, n ap fè yon deal, oke nou fè yon kontra ansanm, e yo siyen pak la, sa manmi te bezwen an, ou bezwen m aprann e mizik klasik, ebyen m aprann li, m ba ou l, li gen yon degre ladan l, epi manmi te di ebyen À ton tour, fè stil mizik ke ou vle. E jodi a se ladan l ap evre vin tonbe nan konpa ke misye toujou fè ti mikse l ladan l. Josh, take a seat bro. Fè ti chita pou nou pote plis presizyon sou sa pou moun yo. Donk, s on fyète pou Josh, jan l di talè a, e lè l rive yon kote epi pou yo di l, yo, se ameriken w ye, pou l di, yeah, m se ayisyen tou. Li se ayisyen an premye, donk sa vle di anpil bagay. E an depi de tout bagay ke k ap rive Ayiti, sitou nan moman sa la, paske nou pa ka pa ouvè ti parantèz sa quickly, byen rapid, sou Ayiti, e an depi de tout bagay k ap pase nan peyi a nan moman la, nou konnen ke li difisil, e lakay se lakay, e moun dyaspora e ki ap viv Ozetazini Damerik e tout lòt kote nan mond lan, toujou genyen on mo spesyal, toujou gen de ti panse pou Ayiti, e yo toujou gen de jès ke yo fè, menm lè gen moun ki dwa pa desann anba, men ki toujou gen soutyen pa yo ke yo bay a fanmi yo, zanmi yo, patnè yo, sou konbyen transfè k ap rantre pa jou, pa semèn, pa mwa, pa ane nan peyi a. Donk, on ti mo spesyal pou Ayiti anndan e show sa a. Donk, nou se Ayisyen e tout sa n fè se li gen Ayiti ladan l. Donk Jach, ou fyè ke jodi a la a, ou moun Koye a, e moun Koye a apre Bondye nan syèl la, m panse gon moun ki enpòtan ki se manman w, e manmi cheri ki te ba w on liy. Paske ou te ka pa moun ou ye jodi a. Ou te ka nenpòt lòt bagay men pa Jach sa a ke nou konnen an. Verite. Ki gon liy, ki gon mach a swiv, e konpatimman de seri de timoun ki fèt isi, epi ki gen menm stil avèk moun isit, ou konprann, ki lage nan fè lòt bagay, bagay ong, etc. Men pa kont, manman w, menm lè ou fèt isi, men l ba w liy, li ba w kilti lakay. Very important. And very important pou mwen menm, because the culture is something that makes me who I am. It's my flavor. It's what makes me different than the average American. So when mwen pale avèk moun, li di, ki kote ou family from? Ou pa di mi ou from New York, ou pa from Brooklyn. It's because they feel that Caribbean flavor. Flavor, yes. And so Caribbean flavor is, the girls love that flavor. You feel me? That Haitian flavor is no joke. Oh, yes. So for me, my mom gave me that lane. Yeah, the classical music se bon too, because it bon mwen knowledge that m pa te konnen, and it bon mwen experience that m pa te konnen. So m kontan pou sa. But the way she raised me is why I'm Josh X. You feel me? Why m pa fè moun, m pa ranse avèk moun, pa fè moun pran avantaj avèk mwen menm. M konnen tèt mwen la, because manman m di mwen se yon Ayisyen w ye. Toutan m te timoun, m tande sa. M tande ki moun, ki peyi m soti, ki moun, how strong my culture is. So I'm always gonna remember that. Ou konprann mwen? Yeah. Ki pi gwo rèv ou nan mizik? Avan nou al nan rèv kòmsi pou, kòmsi the life, donk ki pi gwo rèv ou? For me, it's when I drop my first album, to go number one. Oh yes. M vle ale number one avèk my first album. Travay sou tout platfòm de vant yo nèt. Wi, tout platfòm vle wè e. And then avèk life, vi, m vle achte kay pou tout family mwen and mete in the same neighborhood. We all live next door to each other. Se sa m vle, because m gen senk, manman m gen senk timoun. And mwen m gen de frè, de sè. Ok, so ou menm ou middle child. Ok. I have de older brother, older sister, younger brother, younger sister. Ok. So mwen menm, m vle achte yon kay pou tout moun. And kounye a nou all live next door to each other. Mwen family mwen chak jou because mwen that lavi. Ou ka pase la al kot ti frè w la la, ou ka pase la al kot gran frè w la la. Wi. Next spot lan se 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 ti sè mwen, ti tout moun because mwen menm, do m travay anpil on this pandemic, li fè m konnen that the most important thing is pou gen moun ou renmen, love, family. Pandan moun lan vivan, ba l tout lanmou ke l merite. Wi. Because you never know. Never know. Ou pa janm konnen when moun pa la avèk ou. Moun ke w renmen anpil la, ou pa fè l santi sa jodi a, demen si Dye ve l ka pa la. Wi. Li ka twò ta kounye a. Bon, e pa nan lanmò ou pral di l, ou konnen m te renmen w anpil. Wi. Tandiske ou te gen posibilite pou w manifeste lanmou sa a. Wi. Pou w show love sa a. Wi. And se sa m panse chak jou. Because m pa janm fè men menm panse tèt mwen I could have done more. Or moun pa te konnen how much I love them. So se sa is my biggest dream pou wè the people I love chak jou. Because m pa gen anyen. M achte machin, m renmen Bentley, m gen yon Bentley, m gen machin BMW, m gen Mercedes Benz, Maserati. Se sa pa mean nothing. For mwen menm, li pa yon big thing anymore. It's just car. But for me, my biggest rèv is to be with my family. Happy. Se sa. Donk, e jan nou di an, se pa kòmsi like on Fredly Jean Baptiste lakay ou nan fòma ke l konn fèt yo. E paske Jach fèk amenaje la, e li fèk amenaje la, men next time n ap vin la, n ap gen chans pou n moutre e machin yo, n ap gen chans pou nou yo fè street lan ale, sòti, move ansanm, drink, konprann, manje ansanm, etc. Donk, e next time, n ap gen yon lòt bagay espesyal ke n ap gen ansanm avèk Jach. Donk Jacques gen yon pwojè, m panse ki pi prè la, m ap rapidman pale de li, ki se pwojè ke ou gen avèk Baky an. Wi. Poukisa se Baky ou chwazi? Baky, m te Why Baky? Because I like Baky style. M renmen stil li. And then when m vin kontre avèk li in person, li yon bon moun. Li yon bon moun, m renmen li as a person. Yes, first. Yes, as a person. We had fun shooting our video, Excuse Mwen, which we're getting ready to drop. And I'm very kontan. Baky lage m yon bon verse. M pa ka tande tout sa li di, kreyòl li, m konnen sa li di, but m pa ka replike li menm jan, and I love that. Because it shows me that he just killed that shit. You know what I mean? Baky was like, ah, and it's hot. I can't wait pou tout Ayisyen pou tande, tout moun pou tande, because I feel like with me, The video is ready, right? Yeah, the video is ready. We shot the video in Miami. Gen gwo video I drop avèk sa, and Baky and me got a smash. This is a big record. I don't feel it's just for Haitian people. Se pa pou just moun ayisyen. And that's a problem with music ayisyen. Ou wè Ponyon, music li tout kote. Ou wè Jamaican, music tout kote. Poukisa pou ayisyen, music ayisyen pa tout kote? Se pa sa, m pa renmen sa. So kounye a m ap mete music sa tout kote Ameriken, tout kote moun chita pa ayisyen, m ap fè sa frape. Pou moun konnen se sa ayisyen gen, ayisyen gen gou. Se gou m renmen, se menm di m pa konnen kijan moun Ayiti di, but in America, my slang is gou. And gou is, ou konn gou. The gou is the taste. We got the taste. So se nou, sa bon. Tout bagay nou fè. So m ap fè mizik sa frape tout kote. Ou wè Ponyon frape, tout kote ou wè Jamaican frape, tout tan ou wè Ameriken frape, m ap fè mizik sa frape menm kote. Ok. Enteresan. Donk, pwojè sa se pou byento. E n ap gen chans, m te gen chans gade de twa ti seyans videyo e ladan li mwen wè, hey, gen m wè private jet, ok, anpil fanm, yeah, yo, yo, yo. Donk n ap tann, e menm ki lòt pwojè ankò apre sa ou gen? I got that coming, and then I got something coming with Fabio Foreign. Fabio, ok. In April. Ok. Yeah, Going Dummy. It's gonna be crazy. Wow. Going Dummy, Josh X, Fabio Foreign. The video's done too. He was in Haiti. Yeah, I was there when he was there. Yeah. Oh, yeah. Yeah, that was last year, right? Yeah, last year. Yep, yep. Fabio, shout out to Fabio. Definitely got a smash with him too. But this right now, Excuse Mwen, sa la frape. I feel so excited. Excuse Mwen, se byento, ok? E nou pa gen dat, nou pa gen lè, e This week. Very soon, this week. This week. Ok, ok, this week. This week, yeah. Let's say next week. Yeah, next week. Yeah, next The story week. behind the song. The story behind the song. Yeah. Excuse Mwen, se pwochen tit ki pral disponib nan jou k ap vini yo la. Josh, ou ka jwe yon ti bagay pou moun yo la. Donk, jan m di an, e next time, n ap gen pou nou vin la. Sa, nou vini se enprevi. Kòm nou nan zòn nan, nou nan area, nou New York, nou di yo, ban bay misye yon ti vizit. Se yon ti vizit byen rapid, quickly, pap, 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 pap. Epi nou di yo, fò n pase vin toke pòt la, vin mande pou misye, kòman misye, et cetera. So, next time, nou pral gen chans pou nou nan machin yo, nou nan bowling, New York City, tout bagay. Yeah, gen ti fanm, ti dam, womanizer. Like your father. Yo, play something for us, man. So this is my first R&B song, m te ekri sa. It's called First Time. And I always remember this song because it got me endorsed by Stevie Wonder. Stevie Wonder. So Stevie Wonder, I got to perform this song for Stevie Wonder, and I'm performing it for you. It's called First Time. Yes. Turn on the lights so I can see what I'm doing, girl. I'm loving the way how you move, I want you to do that, girl. Minus those shoes, 'cause tonight I'm gonna be attraction, girl. Attraction, girl, I love my girl. Loving the way I rock your world. Put out your hand, 'cause you love it when I do that, girl. Tonight's a special night for us. It feels like heaven, girl. Burn my way down for me to penetrate. really love you. Oh, girl. Ain't nothing like the very first time, my baby. I really love you. Oh, girl. You're staring at me with your pretty face. Like, boy, just hold me. Boy, you're inside of me. I stop you 'cause I know what you gon' say. Just say you love me. Boy, say you love me, girl. I never thought I'd see you in this way. Waiting for this day. Now I know we're gonna spend the rest of our life. And you need to know that I really, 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 I really love you. Oh, girl. I really love you. Oh, girl. There we go. Ain't nothing like the very first time, my baby. I really love you. Oh, girl. Let's go, Freddie. Ain't nothing like the very first time, my baby. I really love you. Oh, girl. I really love you. I really love you. Oh, girl. Bah! So, sa se premye mizik misye. Donk nou santi ke kòmsi son k ap jwe a, gon vibrasyon, gon enèji ki degaje ladan l. Ou santi gon eta dam. Ou konn sa m renmen? Ou te ka ap jwe mizik la, men sa w ap jwe a nou pa santi l. Donk sa w ap jwe a, w ap chante l, nou santi l. Ekspresyon an, chak nòt, chak nòt, chak lè w, epi nou santi l. The emotion. Donk, exactly. Emosyon an, eta dam nan, ekspresyon vizaj la. E m panse mizik se sa. Gen anpil moun ki jwe mizik men ki pa jwe l avèk nanm, ki pa jwe l avèk kè. Yo w ap jwe, m santi pasyon an. W ap jwe, m santi vibrasyon an, gwo enèji, m santi ladan l. So sa k t ap jwe a la li gen nanm. Donk yo, brother, R&B ou alèz, ou jwe keyboard, dwèt ou bon, ou rapid, ou gen vwa. Thank you. S on full package. Mèsi anpil, brother. Ok, donk yo, chita konsa s on keyboard e pa anpil, kòmsi atis nan tranp misye ki ka fè sa. Donk, e m panse sa a, manman l vini first. Manman l vini an premye. Sinon, li pa t ap ka chita sou keyboard sa pou l fè sa ke l ap fè a la. Donk, misye ka chita l jwe pou tout moun, pou tout klas. Ou renmen bagay salon, ebyen, ou ka tande sa. E ou renmen bagay ki gen, ok, ou ka tande. Ou renmen ti bagay gouyad yo tou, ok, w ap vini nan Creole Love, w ap jwenn tout bagay. Tout bagay. Misye s on tout package misye yo, brother. Good music, man. Félicitations, man. Mèsi, man. Donk, jan m di an, se yon ekstrè byen rapid. Baky, Eskize Mwen, ap disponib soon very soon. Donk, kontinye sipòte atis lakay, kontinye sipòte moun ki kwè nan talan, moun ki kwè nan travay. E dèyè chak travay, gon pakèt sakrifis ki fèt. Donk sa a, pou l te fè sa, gon pakèt sakrifis ki te fèt. E jodi a ki vin bay misye yo. M pa konnen men, next bagay lan la, m sipoze vin la, m panse jan w bay I really love you girl. Yo, ou wè kòmsi ou wè m kapte sa, son an. Yo, m kapte sa, son an. That was good, man. Yeah, exactly. That was good, man. Donk sa se I really love you. Uh-huh. Josh X featuring Freddie coming next. Yeah. I really love you. I really love you. Oh, girl. Oh, girl. Let's go, Freddie. I really love you. I really love you. Oh, girl. Oh, girl. I really love you. I really love you. Oh, girl. Josh X Freddie coming soon. Yes, coming soon. Bow. Bow. Donk, w ou alèz sou keyboard la, m renmen sa. E donk, nou te gen chans fè yon ti koze konsa sou Instagram. E jodi a nou la an chè e an os, donk m te viv sa k ap fèt la la. Monchè, felisitasyon. E ou gon kokennchenn, se yon kokennchenn talan. Mèsi. E talan konfime. E spesyalman platfòm Fredly Jean Baptiste lakay ou a ap sipòte sa. Ok, e w ap sipòte atis lakay, e ou gen mizik soon, very soon ke w di avril pwochen avèk Fabio. Donk ou chwazi Baky first, ok. Donk Baky a se sou peu, e semèn pwochèn, e tandiske avèk Fabio se an avril. Donk, misye mix bagay yo. I mix it up. Yeah, ou mix yo. Cause m vle tout Ayisyen pou konnen, that's how we do. And we here to make sure that Haitians are on top. Yeah, fò l ka jwe tout kote. Facts. Yes. Tout kote. I wanna hear Haitian music tout kote. I wanna hear, what's that? I want people to know. Yes. Just like Afro beats, you know. Yes. Just like Latin music, you know. Se menm jan pou Ayisyen. Yeah, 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 yeah. Sa se yon bèl, sa se yon gwo rèv tou li ye. Se yon gwo rèv. E it's not easy. It's not easy. It's not easy. But we gonna fight the fight. Yeah, yeah, yeah. We gonna fight the fight. One day at a time. Especially with people like you. Cause bagay ou fè, I really congratulate you. Mwen tout sa ou fè, you don't just do music, but you always putting the people on. I watch your videos and how you put Haiti on the map. Thank you. So salute to you. Thank you, bro. For Thank real. you, you too, man. For real. Ok, so m pa konnen Josh, e si genyen yon mo spesyal ke ou vle di pou e moun ki t ap gade nou yo la, pou fanatik yo, jan nou di ke pwochen e ti koze ke n ap gen pou n fè a l ap pou pi grandyoz, donk la se byen rapid ke nou vin fè ti koze sa, e te spesyalman tou pou nou resevwa mizik Eskize mwen avèk Baky k ap sòti e semèn pwochèn. Ou gon mo spesyal ke ou vle di bay fanatik yo, Haitian people, moun ki renmen w yo, e tout ayisyen, moun k ap fè mizik, tout atis, yon mo spesyal pou tout moun. M just vle tout moun pou konnen m la, ou menm reach mwen, I'm very reachable. M renmen people mwen anpil. There's no ways, no cockiness, you don't have to be like, oh, Josh X, he work with Rick Ross, he not. M vle travay ak tout moun ayisyen. M vle tout moun pou konnen that we gonna get lit. Haiti's gonna be on the map. Yes. That's the point. We all Haitian people. We all from a powerful place. M vle tout moun pou konnen, ann travay ansanm. So I hit you, you hit me, and we do it together. Yes. Epi nou eklate sa nou bezwen pou nou jwenn li. Donk se yon plezi pou nou te ansanm avèk Josh X. Misye e de paran ayisyen, misye pa fèt Ayiti. E misye gen yon liy ke manman l spesyalman te ba li. Misye pa t grandi nenpòt ki jan, e jan anpil Ayisyen ameriken konprann grandi, nou wè diferans lan. E se sa ki fè misye moun sa ke li jodi a. Donk ankò yon fwa sipòte misye e ale sou paj Instagram misye, Josh X, e Josh Exantus, JOSH X ANTUS. Ok, so depi w kòmanse rive nan Josh lan, ou mete X lan, epi w ap tou wè rès lan moute. Swiv misye sou Instagram pou nou ka konnen tout aktivite ke Josh X ap sòti nan jou la. Apre, eskize mwen avèk Baky, next mizik lan se avèk Fabio ke l ap sòti an avril e nou pral konnen tout detay pa rapò avèk misye. Donk, mèsi chak grenn moun ki te gen chans gade show sa. Mèsi chak grenn moun k ap pataje l. Mèsi chak grenn moun ki pral fè kòmantè e ki pral plase mo pa yo. Mèsi a Jean Pierre Studio e ki ede nou nan konsepsyon sa, ki dèyè kamera, ki jere, ki plase tout bagay nèt. Mèsi a Josh X paske san envitasyon, misye resevwa nou paske nou nan zòn nan, nou New York, nou di yo, brother, yo, fò m wè w man, avan n kite New York, fò m wè w. Efektivman, byen rapid, donk nou frape la epi misye di ok, men adrès lan, e nou gentan vire fè lòt kote pèdi epi yo, yo, Fredly kote w? M pa wè w man, yo, where you at? Epi m di yo, brother, m te lost man, epi efektivman, popo, nou rive la. Donk nou fè sa byen rapid, nou branche kamera nou, nou fè l. E mèsi brother paske w resevwa m, w akeyi m. Next time, m wè la li gentan prèske minwi. Yeah, we working. Yeah, n ap travay. N ap travay. Donk soon, very soon, n ap gen chans pou nou jwenn lòt bagay ansanm avèk Josh Exantus. Ok, so se yon plezi, brother. It's a pleasure too. Can't wait to have you back, bro. Mèsi anpil. Yo, thank you, my brother. Keep pushing. Thank you. Mèsi chak grenn moun ki t ap gade nou. Epi se yon plezi, rete branche nou paske nou gon pakèt lòt show ki enteresan k ap vini. Mèsi chak moun, se te Freddy Jean Baptiste nan Show a!